vrèman, li pase anba m te wo la. Ok, ok, m konprann. Ya. Ebyen, kòm m pa konn si se yon dyalòg k ap pran anpil tan, ann rapwoche isi pou n pale. Pa danje. E se yon mwayen ke m ta pral dèyè e nan yon bagay lanba, kounye a m te gen yon bous nan pòch mwen. M pase sou wout lan sèlman, sèlman mwen menm sèlman m te kwaze ansanm avè l. Lè m rive anba a, m pa jwenn bous lan, m pa konnen pandan w te nan wout lan, kèlkonk si w te wè bous la atè a, ou te ka pran mwen, kòm e patnè w m oblije mande w. Talè. M poko fin konprann sa w ap di an. Non, sa vle di la, bous la te ka tonbe nan wout lan kèlkonk. M pa konnen si w jwenn li pou mwen oubyen si yon moun genlè p ap jwenn li, li kapab montre w li te kèlkonk. M pa konnen anyen, m pa ka jwenn kòb la, paske kat la te ladan l, san kat la m pa ka jwenn aktivite a. Men Tchoupax, ban m di w. Ou pa t mete m veye bous, pa vre? Èske w te mete m veye bous? Woy, poukisa w di sa la? E patnè m ou ye, sa ka rive w te wè l pou mwen. Sa pa yon pwoblèm. Non, talè w sot di se mwen avè w ki te nan wout lan. Wi, sèlman ou m te kwaze ansanm avè l. Sa si gen pou wè, petèt ou kapab wè l oubyen si w ta ale tou, yon lòt moun kapab wè l, men piske patnè m ou ye, mwen oblije mande w. Non, non baz, wè, mwen zanmi w anpil, nou zanmi depi lontan, men fason pale a m pa renmen l, m pa renmen l baz. Ou pa kab di m ke dènyèman w ta pral nan yon aktivite. Vagabon.